Damn, ba yo anpil nan menm la, mesye. Pa gen entènèt, pa gen fè tenten, fanm. Yo, afè m, asire w la non, papa. Yo, sa w konnen k pase, man? Demwazèl sa, man. Demwazèl sa. E pa dat m ap pale avè l non, papa. Li pa janm, janm vle reponn mwen non, man. Shit, manzè genlè ba w pwoblèm anpil vre. Anpil, baz, anpil. Paske m wè w domine, man. Yo, teyori yo la, sof ke rezoud m pa ka rezoud pwoblèm nan. Degaje w, man. Wè sa w ka fè, man. M ap gad sa m ka fè, papa. Bonswa. Kòman w ye? On dirè ke ou vrèman anfòm paske jan ke mwen wè la, m remake ke ou anfòm. E sa fè m plezi. Wi, m anfòm, gras a Dye. Sa fè yon moman m ap pale avè w, m gen lenpresyon ou toujou inyore m. Men poukisa? Talè, e pou sa w kanpe m la? Egzakteman. Chak jou w ap pale avè m, m pa toujou di w m gen mennaj? Ban m di w yon bagay. M ap toujou gen di mal pou m aksepte avèk sa w ap di an. Bon, ou wè pandan w ap pale a la, m t ansanm avè l la, se yon lapoula l al achte. Si l vin jwenn m ap pale avè l la, l p ap ban m non. M oblije ale. Ban m di w, ban m di w byen, Ash. Sa vle di ke lè ke l pa la, li favorab pou mwen. Paske mwen menm, mwen tounen otou de ou menm. L ap difisil pou m M pa menm anvi tande sa w ap di a. Ban m ale pito. Cheri, m pa sa w gentan rive vin non. Sa k ap fèt la baz mwen? Oh, m anfòm wi. Sa k pase, ti fò? Non, mennaj.